Pa mete m nan zen non. Si w nan kay ansanm avèk yon fanm, mennaj ou oubyen mari w bezwen konnen si l ap twonpe w, men kisa pou w fè. Ou pa pral limen balèn. Ou pral fè koze pou l wè. Se trè senp e trè efikas. Ok? Si tout fwa ou gen yon mennaj ou nan kay ansanm avè l, ou gen yon fi ou nan kay ansanm avè l, ou gen yon nèg ou nan kay ansanm avè l, ou gen yon ti dout nan moun sa, ou bezwen konn si l ap twonpe w, ebyen, m pral met bagay nan men w. M pral met kichòy nan men w. Pa di m te di, pa di se mwen ki te lage videyo. Fè zafè w, pa foure m ladan. Olye w al depanse lajan kay ougan, kay manbo, kay sesi, kay sela. Olye al fè w achte bèf, olye al fè w limen 50 balèn, paske se nan bèl bagay nou kwè. Sa k pi efikas la, sa k trè senp la nou neglije l. Epoutan se li k ka ede nou. Ok? Si tout fwa w nan kay ansanm avèk yon moun, ou bezwen konn si l ap twonpe w, m pral met bagay nan men w pou konnen. Ok? Dabò, fòk lòt moun pa antre nan chanm kote m pral ba w sa w pral fè a. M pa pral ba w limen balèn. M pa pral ba w jete dlo. M pa pral ba w bat moun. M pa pral ba w pran rad moun pou fè sesi, pou fè sela. Se trè senp. Si w vle konnen si l ap twonpe w, men kisa w ap fè. W ap leve yon jou, kèlkeswa nenpòt jou. Ok? Kèlkeswa nenpòt jou, ou pral nan yon mache. W ap achte yon bale tou nèf, an pay, bale ki fèt avèk latanye yo. Ok? Men, w ap met kontwòl sou fi a pou konn kote l fè ak ki kote l pa fè. W ap leve yon jou maten si l soti, avan de pale avèk moun, si l ap soti, kite l soti. Poko kouche nan kabann ou. W ap bale chanm kote w sot, kote w te kouche a, leve kabann. Ou konn fè netwayaj, lage atè a. Bale tout sa w jwenn nan chanm kote w kouche a. Bale kwizin, bale twalèt, bale lòt tout chanm yo nèt. Pase bale a anlè, retire fil latanye. Fil arenyen, eskize mwen, fil arenyen. Bagay nou wè ki tou, ki gen plizyè ti pye a. Ki gen fil yo fè nan bwa, ki konn kole nan figi moun lè w pa wè yo. Bale tout bagay sa yo. Si kay la genyen l, si kay la, sitou si n ap viv nan yon kay avèk moun ki salòp. W ap bale tout bagay sa yo. W ap bale salon. Ok, lè m di bale a, se pa kòmsi bale, annik bale devan kabann nan, nan leve kabann nan, bale, fè bèl netwayaj. Lè w fin bale, w fè bèl netwayaj. Si gen bouchon galon ki atè a, tout sa w jwenn, w ap sanble yo nan pa pòt kote nou soti pou n al deyò a. Men avan sa, ou pral yon kote ki vann mouchwa blan. Ok? Ou pral yon kote ki vann mouchwa blan. E anpil defwa nou konn wè gen de mouchwa nan lari a, mouchwa wouj, mouchwa nwa, nou pè yo. Mezanmi, sa twal nan mache yo fè yo. Sa twal nan mache yo fè yo. Se pa dyab la k kreye twal la non. Ok? Se yon machin ki kreye twal la wi. Pafwa gen dwa wè moun nan yon mouchwa w pè l, nou pa bezwen pè l. Kit ou pwotestan, kit ou levanjil, w ap achte yon mouchwa, m pa bezwen konnen. Se pa mouchwa bagay lwa, bagay mouchwa, yo jis sèvi avè l. Pa egzanp, ou ka achte yon mouchwa blan, barikad yo, oubyen yon mouchwa ki blan senp. Ok? Sa nou di nou pè, nou se ki mouchwa lwa yo, nou ka achte youn si nou vle. Se trè senp. W ap achte l nan mache, men ala yon 20 dola, oubyen yon 50 dola, si w pran yon moun ki kras. Machann, konbyen w vann mouchwa a? 20 dola, annik lonje 20 dola a, ale. Ale, li ka panse w ap tounen vin pran monnen an. Fè, woy! M ap vini. Epi pran mouchwa a, ale kite monnen an. Ale san gad dèyè. Lè w rive lakay, lè w rive, premye kafou w jwenn anvan w travèse, anvan w jwenn lakay ou a, lage yon monnen ladan. lage yon monnen. Ou gen dwa pase, ou annik voye yon dola, ou di mèt Kafou, men tèl bagay, tèl bagay m pral, m pral fè, akonpanye m. Trè senp wi, m pa di w jete kleren, m pa di w jete dlo. Mèt Kafou, men tèl bagay, tèl bagay m pral fè, akonpanye m. Epi, lè w fin di sa, ou voye lajan an. Pa gen travay ki pa gen pri, menm bò sa a. An atandan. Paske, mezanmi, maji se lapawòl. Maji se pa gen, se pa lwa kòmsi ou pran sesi, ou pran, ou fè beny, bagay se. Èske m ka annik rete la m ap fè yon beny? Oubyen m ap limen balèn, m ap, san ke m pa pale? Èske m ka fè yon resèt? Gen moun k ap di yo fè resèt, o, resèt pa mache pou mwen, resèt pa sesi, resèt pa sela. Ki mele m? Bon, w ap fè resèt la, w pa pale. Hein? Ou ka ap limen balèn la, w pa pale. Ou ka fè kèlkeswa sa li a pou w pa pale, pou bouch ou rete byen rèd, oubyen swa ou nan telefòn, swa w ap regle afè w, ou pa fèmen telefòn ou. W ap di w fè maji, ou fè bagay, wi, li pa mache pou mwen, genlè l pa bon, sesi, sela, sela. Sa se nan ou menm. Mwen menm, moun ki konnen an li menm, li konn sa pou l fè. Lè l ap fè yon bagay, li kite telefòn li yon kote, e lè l ap fè l, li pale. Li pale. Anvan l fè yon resèt, li jete dlo nan papòt lakay li, li jete, li limen yon balèn. Li pale avèk sa l pa wè yo. Men ou menm, ou jis pran balèn ou, ou limen l, epi ou ekri non moun nan, ou fè sesi, sa, san bouch ou, bouch ou koud sanble moun ki, sanble moun ki gen lanpa. Ou konprann, bouch ou koud sanble moun ki lan lanpa, ou p ap pale. Epi w ap di resèt pa mache. Lè konsa, m pa renmen jan de bagay sa yo. Ok? E w ap achte mouchwa. Eskize m. Videyo ap long, pa avanse videyo a. Paske gen bagay m ap di nan mitan an, ou gen dwa tou pèdi l. Konprann? Pa di sa m pale konsa. Pa di sa m sesi, sa m sela. W ap achte mouchwa. Epi ok, ou fin peye mèt Kafou pou antre lakay ou. Tout sa w te ba li yo, w ap pare mouchwa atè a, ou rale yo lage ladan. W ap site non fi a 7 fwa. Madeleine Jean Gilmé. Madeleine Jean Gilmé. Maji brankatis tout kote. Site non fi a a wot vwa. A tout sinyati l. Fatra. M konnen yo rele w fatra, yo bale w, yo meprize w. Ebyen, aswè w pral yon gran sèvis. Men mete w nan mouchwa sa la. Se pou ka, se pou madanm mwen ka di m, mennaj mwen ka di m, madanm marye m ka di m, tout sa l fè sou mwen ki mal, twonpe l twonpe m yo, ak lòt nèg li kouche yo. Se pou l di m tout nan dòmi aswè a pandan l ap dòmi. Ok? Epi, w ap mare l. Lè w fin mare l, kounye a la, ou pral veye nan kabann ou mete a, atansyon. Bat jou a ou menm lè w fin fè travay la, chanje zòrye yo. Pase si tèt zòrye yo menm koulè, e ou gen dwa pran nan mera, gen dwa sa w pral mete pou li a, epi ou tande al deboukante zòrye a, si l remake gon bagay ladan, epi l fout li anba tèt ou, epi kaka voye. Eskize m. Epi w ap mete li anba tèt li lè l ap dòmi, oudimwens pandan l nan douch. Ok, pandan l nan douch, oudimwens si l pral benyen, fè l fè yon ti lè li pral fè nan nwit. Di cheri nou pral benyen ansanm, poutan manti. Di ah, m te gentan benyen, m pa wè rezon m al rebenyen. Sa ka gen yon 30 minit depi m benyen la, inèdtan m pa soti, bagay sa yo. Epi w foure l anba tèt li, epi fini li vini, ou ba l sèvyèt li met sou l. Epi l kouche l nan telefòn, ou wè n ap gad videyo ansanm bagay sa yo. Se taktik m ap ba w wi, pou yo pa kenbe w, pou lè yo pa kenbe w, ou pa mete m nan zen. Epi kounye a kisa w ap fè? W ap mete l anba tèt li, tou dousman. Epi, lè l nan fon somèy, toujou bat pou dòmi pa pran w, toujou kite l dòmi pran w, ou mèt fè nwit lan blanch. W ap reveye, l ap di w tout sa l konn fè yo, tout sa. Si l te kouche a yon nèg, l ap di w. Si gen nèg k ap koze avè l, l ap di w. Paske lamaji se lapawòl. Se pawòl ki fè maji. Se pa annik rete pran bagay la, èske m ka di w ni pran mouchwa, pran ranmase bagay yo, ou bale anndan kay la, mete yo nan mouchwa, mete anba tèt li. Fò w pale. Depi w pa pale, depi w pa pale, pa gen anyen k ap mache. Kounye a lè w fin mete l anba tèt li, lè l ap pale nan dòmi, ou ka menm poze l kesyon. Men pa kite l sèmante. Pa kite l sèmante. Si l ale pou l al sèmante, reveye l. Souke l reveye l. Epi, pa bat fi a, pa ba l kou. pa fè l anyen ki mal, e pa poze l vye kesyon, pa ba l presyon, lè l pantan nan dòmi an, kòmsi w pral di, ah, se konsa w t ap twonpe m nan, di mwen menm cheri, bon, w te fè t ap di sa yo nan dòmi la, bagay sa yo. Fi a ap konnen se fè w fè l pale nan dòmi. Sa vle di pridan, si toutfwa li di w, ou ta poze l yon kesyon pandan l ap pale a, li di w non, pa pèsiste l. Epi si l ta ale pou l al sèmante, si w kite l sèmante l kaka, ou kaka. Si w kite l sèmante, pa di m se mwen ki fè sesi, ki fè sela. Pa kite moun nan sèmante. Ok, si w poze l yon kesyon premye fwa, pandan nan dòmi an, li reponn ou. Epi ou menm menm ou vle kòmsi m ta di w se yon moun w ap fòse di w yon bagay, pa poze l yon dezyèm fwa. Depi l di w non, non. Li di w wi, se wi. Ok? Epi, n a vin remèsye m. Se te Maji Blan Gratis. M espere nou abòne. M espere nou pataje. M espere nou like. M espere nou kòmante, zanmi m yo. Fè sa pou mwen. N ap wè pou yon lòt videyo. Babay, a la pwochèn.